Chap 19, se yon show m sipoze lage, 19, 19. Se yon show m sipoze lage 20, 25, 26 yo. Ok. Di mèsi. Yeah. Ti cho! Ti cho! Ok. So, stop! Ok, nou pral demare la timoun. Ok, mèsi tout moun, nou renmen nou anpil. Pa bliye kontinye sipòte Fredly Jean Baptiste lakay ou. E meyè fason pou w ka sipòte nou se lè w ale sou YouTube, se lè w subscribe chanèl nou an. Didi! M ap salye Didi Komedi. Nou sipoze lakay Didi Komedi. Nou sipoze lakay e flannè a wi, Bebe Defo, nou sipoze lakay Bijou, nou sipoze, nou deja lakay Bedjine, nou sipoze lakay e lakay Jach, ok, ki son atis entènasyonal k ap rantre Ayiti, n ap gen pou nou fè entèvyou avèk li vandredi pwochen, ce vendredi, wi, ce vendredi, nou gen pou nou ansanm avèk Shenza, Wi, se byen sa, Shenza. Nou gen pou n ansanm avèk Jenny Queen, pou n ansanm avèk Strong, mesye dam feyton yo, sou plato Fredly Jean Baptiste lakay wa. Nou se pa. Men, Pierre Richard ap makiye, e li k pral fè show a men, l ap makiye, e li k pral fè emisyon an, ou mèt makiye l. E li k pral fè show a wi, ou mèt makiye Pierre Richard. Wi. Moman, moman m live moun ap rele m la. Wi men, Pierre Richard k pral fè emisyon an. Pierre Richard k pral, e Pierre Richard k pral fè emisyon jodi a. Se pa vre ti Richard? Vin pran ti bagay Fredly, banm, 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 banm kenbe pou ou. Vin pran ti bagay. Bèl mizik brother, san fò manti. Oh yo a konbyen la? A konbyen yo ye la? 2.1 million views en moins d'une semaine. Disons, dimanche prochain, pas ce dimanche, pas ce dimanche, dimanche prochain, parce que et ce dimanche, on a déjà annoncé 10 000 hommes sur le plateau de Fredly Jean-Baptiste Lakay, tandis que dimanche prochain, ce sera le tour de Milova sur le plateau de Fredly Jean-Baptiste Lakay. Dimanche sera combien? Dimanche prochain, sera combien? Wow, se tèl, wow, mwen renmen foto sa. Foto sa bèl, mwen renmen sa. Bon m moutre nou foto a timoun. Jodi a 14, 8, e 18, samdi 19. Foto sa talè. Talè. La limyè an ti jan bay li. Ok, vwala. Ok, wè la moun yo wèl. Vwala. Èske vous voyez? Pierre Richard k ap fete! Ti Richard! Milova! Ok. Ou gon bèl souri, Daïsha. Ah, mèsi. Bon m moutre nou foto a timoun. Jodi a 14, 8, e 18, samdi 19. Foto sa talè. Talè. La limyè an ti jan bay li. Ok, vwala. Ok, wè la moun yo wèl. Vwala. Èske vous voyez? Pierre Richard k ap fete! Ti Richard! Milova! Ok. Ou gon bèl souri, Daïsha. Ah, mèsi. Oh, ah, ti pitit janti, hein. Ok, so, e kòm, ok, dimanch, mèsi a Miss Ronde, mèsi a Miss Ronde 2017 ki di nou dimanch, dimanch pwochen ap konbyen? Se. K ap brase lari pou mwen chak swa. Gen antèn nan swit pou mwen k ap enfòme. On moun kou ralanti e pou tande kriye. Gaspiyo, gaspiyo, gaspipo. Ka mete w nan kòf mwen nan mòn nan ou wè mal pito. Solido. Ah, comment vas-tu? M te voye yon ti mesaj ba ou, ou potko fin reponn mwen, fò n fin pale. Donk, jan m t ap di a, e nou te sipoze fè show a yè, men malerezman, atis la te gen tounaj, epi l te gen bagay cheve, penyen. Nan zègèdè, revise l ankò, zè, kounye a di mesye Fredly te pase timoun wi. Vire pou m wè w, men mwen, tounen pou m wè w, men mwen, kase, e, e, Ti Richard, bòs dè bòs, e, Ti Richard Era. Ah ok, oh, ou vle yon ti light, ou vle yon ti, ba l yon ti limyè an atandan. E Ti Richard Era, bòs dè bòs, e men bòs sa, patwon. E, wè m di sa la, l pral vide bagay nan pòch mwen talè la. On kout fil sèlman Ti Richard annik fè, wè mesye sa, on kout fil. Yes sir. On kout fil sèlman, Ti Richard, oh, on ti vire, on fè on ti. la? Sa e 10 000 lòm, sa e 10 000 lòm. W ap swe, w ap kaka. E ou k chofè a? Chofè! Sa rive m deja wi. Sa rive m deja. Yeah, pandan m sot Petyonvil, m pa menm di kote m te sòti, w konn sa m di w la. Epi. Mwen gen de kaka ou gen papa, ou pa gentan siye pou m don non papa. Ou se 10 000 lòm. Kaka kenbe m. Hit moman. Bon e nou li ye nan moman an la. Hit moman. Jiska prezan. Yeah, e li li. Tapajè a. E nou k la menm, nou fèk wè se. Nou vin bay love la. Yeah, wi Nicolas li ye. Yeah. Ebyen, nou pa marye, frè. Nou nan granmèt la la, nou nan granmèt la. Granmèt la, wi Nicolas. Se machin Chabal li ye. Hennessy pral bwè. Nou jwenn yon lòt. Sa gen la? E nou k la tande. Nou ba nan moun nan. Aswè a. Kalolo. Gen moun nan kay la. Lolo. Jackson, Delmas Tino. Oh gade kann nan bouch mwen, mete kamera an kòm se bouch mwen. M tap manje kann nan. Oh, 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 pa fè foto a. Non, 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 non. Non, foto pa ka fèt. Non, Reginald, met mayo jan l ye a. Non, non, non. Non, non. Non, met mayo jan l ye a. Non, non, met mayo jan l ye a. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Wè, wè, oh, fè foto a, cheri, fè foto a. Fè foto a, oh. M vle chak moun la e swete Chassi bon anivèsè. M vle chak moun la swete Chassi bòn fèt. Donk se on Chassi ansanm avèk nou la. Men Chassi abiye li. M se fanatik vre. Ok, aucun problème chérie. Pou Shabba, mwen menm ou menm, tout nou ap sispann. M pa ba w love la. Rèd, rèd, rèd. Se sa l ye. Fèt Ashley. Plewan. Vidéo wi. Bo, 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 bo. Premye ou ye chéri. Hey, Chassi in the area. Peter pral kraze la. Peter pral kraze la. Lakay ou. Pwoteksyon sivil, ijans e sekou, yo rete de aktivite enstitisyonèl ke komite moun, gwoup moun ki pral gen responsabilite. Nou la, se la pou n fè bagay. Nou ka atis la. E, se konsa, se konsa l fèt. E, bon jan pou ye. Bon jan pou ye kanmenm. E, n ap degaje. N ap degaje nou a zanmi nou. Nou kwè nan lanmou, nou kwè nan respè. Nou kwè nan moun. Paske fò n aprann viv a moun. E lè w konn viv a moun, ou viv pi byen. Kwè m nan sa m di. Eksperyans. 57 an pa 52 an. Aprann viv a moun. M wè wi. Se pi fache. M wè sa. Pa plere, pa plere. M ap tounen sou bif la paske nou bezwen bagay pou nou menm fanatik. Bon, bif la gen lè l, ou konprann, bif la gen tan l, dèfwa fòk ou fokis, ou konprann, dèfwa.